Ey, kijan nou ye? Depi nou wè m fè konsa, nou konn se l'union fait la force. Ok? Mwen la, m pa vini pou m pale ansanm avè nou jodi an pou afè politik. M vin pale de siksè. Kisa k siksè pou ou menm? Chak grenn Ayisyen k ap gad videyo sa ta renmen gen siksè. Men, deja, met nan tèt ou, siksè pa fèt pou tout moun. Konprann? Siksè pa fèt pou tout moun. Si e pou sa, vi a pa t ap gen sans. Ok. Bon, gen anpil moun ki ka pa dakò ansanm avè m, men majorite ap wè sa paske depi lè w fèt, ou gen yon rèv. Men poukisa jiskaprezan rèv la pa janm ka reyalize? Hum? Èske se sa pou te, èske se sa pou fè a ou pa fè? Oswa se rèv la k pa vle w? Ou ta renmen plis esplikasyon, m pral ba ou l. Ok. Deja, pou gen siksè, ou pa dwe egri. Konprann? Si w gen yon kòlèg ou ki reyisi, ou pa dwe di kèt men. Nan klas la m te pi fò ke misye, men kòman fè misye reyisi? Deja, ou wè la, w pap janm reyisi. W ap toujou rete atè. Ou sipoze gentan retire sa nan tèt ou. Paske chak moun gen may pa yo. Konprann? Ok. Nou met sa sou kote. Deja pou reyisi, ou sipoze, ou pa sipoze ret bwa kwaze, ou di kèt. Wè men menm la, fò m milyonè, m ap milyonè kanmenm. Jamè ou p ap janm milyonè. Kisa w konn fè dabò? Ou wè sa w konn fè a, e li k pou fè w reyisi. Ou konn vòlè, vòlè byen. Paske gon lè y ap kenbe w. Si ou pa vòlè byen, y ap kenbe w, w ap anba kòd frè m. Ou sipoze vòlè ak estrateji. 1. Ou konn fè feronnri, fè l byen, fè l ak prensip. Pa fè l kòmsi ou konnen men ou pral sove yon kòb. Ou p ap janm reyisi. W ap wè w toujou nan cho. Ou konn poze seramik, fè l byen. Pa tan, ou wè milyonè, tankou yon moun ki gen kòb la, l pral ba w poze seramik lakay li, ou panse l pral ofri w anpil kòb? Jamè. Ou sipoze pwouve w dabò. Deja de ou pa menm gen non menm. Tankou pa egzanp, si w gen non. Tankou pa egzanp, ou ka ou etidye menm kote ansanm avèk yon kolèg ou, epi li menm li gentan fè non l, li plen kliyan. Pa egzanp. Epi, tout lasent jounen, kliyan toujou ap plede rele l vin poze seramik, vin, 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 vin poze seramik. Epi ou menm, ou pi fò ke li menm. Ou ka fè travay, ou fè travay la pi pwòp ke li. Deja, ou pa sipoze egri l. Pase li menm li gentan pwouve l deja. Wè ou menm, depi ou gentan egri, ou gentan parèt kot milyonè a, ou di milyonè a, a, wè travay sa m ka fè l pi byen ke li, milyonè a p ap fè ni 1, ni 2, ni 3, l ap di wè, ou menm l ap rele lòt la. L ap di wè ou menm, ou pa sipoze fè zanmi avèk entèl. Deja wè, ou gentan anba. Ou pa gen dwa janm anyen. Ou sipoze antre anba zèl kòlèg ou a, pou al travay ansanm avè l, epi pou pwouve w dabò. Ok. Pou reyisi, e sa fè m di, fò pou reyisi, ou sipoze konn fè yon bagay. Gen nèg ki konn fè bèl defi sou bisiklèt. Poukisa ou just ap fè l pou fè wè, men ou pa fè l pou reyisi? Deja sa w ap fè a se yon bagay ki trè danjere. On jou w ka annik rete la w al fè yon defi la blip, pye w kase, men w kase, kaka voye. Eskize m si w wè m di gwo mo. Men jis pou n ka konprann. Ok? Ou sipoze fè l, pran kèk zanmi w, filme sa w ap fè a, epi kreye yon kont. Ou ka menm pandan w ap fè l la, ou fè l lan pou w ap aprann yon lòt moun. Konsa, lòt moun pral aprann de ou menm, yo pral swiv ou, e sa pral ba w kòb. Pa fè l pou w wè pou fè kòb pou jodi, pou demen. Fè l pou fè kòb, paske tout sa w ap fè, se kòmsi, ou wè lavi, lavi se yon fakilte. Ou sipoze aprann de vi a. Jodi a ou wè ou fè yon bagay ou wè l pa mache, demen si Dye ve fè l. Lòt demen, si l pozitif wi, toujou fè l. Men si l negatif, ou wè se nan tou l ap fouye w, di wè sa, bon m fouye yon tou m mete l, m p ap janm fè l ankò. Epi swiv yon chemen. W ap reyisi. Deja lè m te vin Brezil, m te sou aprann toujou. M te sou aprann lavi. M te sou aprann konn sa k rele zanmi. Moun ki zanmi w ak moun ki pa zanmi w. Moun ki la pou l pwofite w avèk moun ki la pou l ret bò kote w. Wè, nan lavi, monchè, m p ap di pa gen zanmi non, men wè zanmi w, se madanm ou, manman w. Dabò, se manman w, papa w, frè w, sè w. Deja, wè menm frè ak sè a, ann di ann mete l de kote. Vrè zanmi w se manman w, papa w. Pwen bar. Avèk si w gen madanm, se madanm ou, pitit ou. Fini. Anplis tou pa fè zanmi ki pa ka fè anyen pou ou. Ou pa sipoze fè zanmi konsa. Omwen si gen si w gen si w te gen zanmi danfans, tankou nèg a te grandi ansanm avè w, men nèg a ou fenk wè l, ou konprann sa m di w la, tankou nèg a ou te grandi nan menm katye ansanm avè l, ou konprann non? Ou grandi menm kote ansanm avè l, epi gade w gade, ou konprann sa m di w la non? La ou ka kenbe zanmi ansanm avèk nèg sa. Pase nèg sa konn pase w. Men, si w wè tout sa w eksplike l ki pozitif pou l kanpe ansanm avè w, ou wè li menm se sou plezi l ye, ou sipoze met nèg sa sou kote. Poukisa m sipoze mete l sou kote? E pa zanmi w p ap zanmi avè l ankò. Men se jis pou w ka swiv yon chemen pou w ka reyisi. Lè w vin reyisi, ou ka ede l. Konprann? Paske depi w wè l pa swiv, depi w ap fè yon zanmi, li pa swiv menm chemen ansanm avè w, chans pou reyisi a trè minim. Li konsa. M pa konn si w dakò a sa m di a non. E deja, ban m tou fè pase sa, chak grenn Ayisyen k pral gad videyo sa, k ap gad videyo sa, ba l yon like, pataje l. E deja, swiv mwen la sou YouTube, Evolisyon Entènèt 509. Depi w tande 509, se nou menm Ayisyen l ye. Ou wè nou menm, Nou piti, nou pa anpil. Men sa w wè k vle avanse a, li gen fyèl li ka goumen. E l ap reyisi. Wè chans nou nan vi a, nou menm Ayisyen, li konsa. Nou pa gen anpil chans. Men ou wè lè w jwenn li an, pwofite l. Pa kite l pase. Sinon, w ap anba. M pa konn si w konprann sa m ap di w la non. E pa pawòl piti m ap di w la non, e pawòl fò m ap di w la wi. Eksperyans veki. Ou wè, si w entelijan, yo di Bondye mèsi. Men pa itilize entelijans ou an pou w bon sou moun. Kòmsi menn pou w ap di kèt m entelijan m bon sou entèl. W ap anba. Ou p ap janm avanse. Depi w ap pran sa k pa pou ou, ou p ap avanse. Ou p ap reyisi. Konprann? Ou p ap alèz. Ou ka panse ou fin gen kòb, ou plen kòb, ou panse ou reyisi. Non monchè, on nèg ki reyisi monchè, se on nèg ki alèz. Se on nèg ki ka viv alèz, ki viv an pè. La ou reyisi. Men tankou ou fin plen kòb epi w ap di w reyisi. Kòmsi ou wè w ka al Dubai, ou al tout kote nèt, ou konprann, tout kote nan mond lan w ale, epi pandansetan ou pa alèz, lespri w pa an pè, moun ap menase w, ou di w reyisi, ou pa reyisi monchè. Nou lanfè menn. Konprann? Sa yo se jis yon egzanp yo te ye. Konprann? Men pou reyisi, ou sipoze swiv yon chemen ki fiks. Ou pa dwe ou nan 1, ou nan 2, ou nan 3. Ou p ap reyisi. Ou sipoze swiv yon chemen ki dwat. Ou sipoze wè 1, lè w fin ranpli 1, ou pral nan 2. Lè w fin ranpli 2, ou pral nan 3. Konsa w ap reyisi. Èske w janm wè lè w te konn nan elemantè 1, ou pa wè fò w fini elemantè 1 pou w al nan elemantè 2? Enben e konsa. Èske w ka kòmsi ou pa menm pase nan elemantè 1 pou ou pral nan, non monchè, w ap double klas la. Enben se konsa w ap reyisi. Ou konn fè yon bagay, fè l byen. Pa fè l ak repiyans. Ou s on bòs mason, ou s on chany. Enben netwaye soulye a byen. Clean pou kliyan satisfè. Pa di shit man, yo. Kèt jodi a la m pa fon, m pa fon, m pa fon dola. Premye moun ki rive sou ou a man, ou kouri w ap fè l pou w ka al kouri al bwè kafe. Mare vant ou. Byen netwaye l. Kliyan sa, ou tou kenbe l. Sa ba w 1. Wè demen si Dye ve, lè l pase nan blòk la ankò, menm ki gen lòt chany la. L ap di kote entèl. Pase entèl te byen klin mwen yè. Ou konprann? Epi ou wè lè sa ou menm w ap parèt, ou potko vini non, ou wè moun nan ap ret tann ou pou netwaye soulye l ankò. Epi li menm, li pral di yon lòt zanmi l sa, ou wè entèl, wouch, m t al rankontre yon ti fanm la menn, yo, man, si te klin menn. Yo, entèl pral di, oh, e vre, se vre w klin. Enben l ale tou. L ap di al montre m kote nèg sa ye pou l netwaye m tou. La w pral gen 2 kliyan. Wè kounye a w ap wè, chak jou ki mete, Ou menm ki channel lan, w ap di, shit, men jodi a la m pa ka pa jwenn de kliyan kanmenm. De kliyan sa ap mennen 3, 4, 5. Ebyen e konsa, e menm bagay la tou. Kou w se yon avoka, pa fè yon avoka ti vòlè, ti visye. Pa al sove yon kòb. Fè yon avoka ki serye. W ap wè moun serye w ap jwenn tou. Paske gen moun ou fin fè travay la pou li la, ou pa t serye, ou pa konn sa k pral pase pi devan. Sa e lavi m ap esplike nou la. Wè mwen menm, m Brezil la. M nan yon travay, e pa kòb m ap fè. Men se may k ap mete. May k ap mete a, e wè m wè lòt Ayisyen ap travay di. Men, alèd de may mwen, m te pase lekòl. M p ap pale pou moun sèlman ki pase lekòl non. Gen moun ki pase lekòl ki sòt. Deja yo di pa di moun sòt, men gen de bagay ou wè yon moun ap fè, ou oblije di l sòt. Li sòt nan yon bagay, men l pa sòt nan tout bagay. M jistifye. Ok? E sa ap fè w wè nan tout sa w ap fè, met may, fè l ak entelijans, epi respekte règ travay la. Yo di w pran yon minit, pran yon minit. Wè lè w fin reyisi sa w te bezwen an, w ap wè. W ap vin ka pran inèdtan. Malgre yo di w yon minit wi, w ap wè w gentan ou lib pou pran inèdtan, dezèdtan. Epi lè w tounen, ou pa gen okenn moun ki pral pase w lòd. Paske kote w ye a e ou k jere l. Mwen pa konn si w konprann sa m ap di w la non. Ou wè lè w fin reyisi, ou pa gen moun ki sou tèt ou. Ou lib. Malgre w ap travay ansanm avèk moun wi. Men kote w ye a, ou lib pou fè sa w vle. Ou annik just parèt, ou ranpli sa pou w ranpli, epi gade w gade ou pa gen travay prèske ankò pou fè. Ou lib. Se sa k rele lib. Ou wè nou menm Ayisyen, depi w Ayiti, ou pa lib. Ou pa lib paske Leta Ayiti pa fè sa pou yo fè yo. Pa konn si w konprann sa m vle di w lan non. Deja, men kòman lavi ye. Pou m pa bliye e sijè videyo sa. Sa n ap debat la. Men kòman lavi ye. Wè lavi, tèlman fòkè, ou mèt fè yon bagay la 100 fwa. Ok, yon bagay ou gen pou fè 100 fwa. Kite w fè l 99 fwa. 99.99. Wè, m pase de odela. Ou fè 99.99. Wè ti grenn vigil 1 an k rete a pou fè l fè 100. Ou voye tenten. Yo. On lòt grenn moun li parèt li met vigil la sèlman, vigil 1 an. Yo gentan bliye w. E konsa lavi ye. E sa p fè w wè tout sa w ap fè, fè l dwat, swiv yon chemen, epi prepare w. W ap reyisi. Paske ou pa la pou toutan. Ou pa la pou toutan. Ou pa wè sa dwòl? Ou pa wè lavi dwòl? Jan lavi bèl? Ou pa wè ou fè kòmsi ou fè, ou konn fè nenpòt, gen moun la k ka wè sa. Ou fè nenpòt 25 an ap soufri, epi lè w resi reyisi a, ou vin pa gen anpil tan pou viv. Gen moun ki reyisi a 50 an, wi. E moun nan pa ret anpil tan ankò pou l viv, non. Ou pa wè sa dwòl? Lavi twò enjis. E sa ap fè anpil moun vòlè. Yo pa gen kè. Èske w ka kont yo? Non. Ou pa ka kont yo. E konsa, vi l te trase. Sa yo te la pou te fèt. Pa gen anyen w wè k fèt pou chans. Jamè, chans pa egziste. Chans se yon bagay kòmsi lèzòm just envante. Se yon mo k just envante. Men la, chans pa egziste. Tout sa w wè k fèt te la pou l te fèt. Pwen bar. Bon, si w dakò a sa m di w lan non. Ou wè videyo sa w ap gade a la, ou te la pou te gade l. Wi, ou te la pou te gade l. Lè w fin gad videyo a, ou wè tankou kòmsi ou pa gad videyo a, ou te just kòmanse ap gade l, epi ou pa fin gade l, ou te la pou pa t fin gade l. Ou wè ou menm k ap pataje videyo sa, ou te la pou te pataje l. Poukisa w pataje l? Paske w konprann tout sa m ap di yo la. Ebyen, ban m di nou, pèp ayisyen, men pwoblèm nou. Pwoblèm nou, se nou pa asepte sa ki pozitif. Sa k pou fè nou reyisi a, e pa li nou chwazi. Men èske se fòt nou? Non, e pa fòt nou. Se paske tout sa w wè k pou te fèt, te la pou l te fèt. Men èske w ka chanje sa? Wi, ou ka chanje sa. Pa viv nan di a ma gen tan. Jamè ou p ap reyisi. Tankou pa egzanp, gen anpil nèg ki ka pase bagay sa yo. Èske pa gen anpil nan nou la k ap gad videyo sa tankou ou te gen yon zanmi w ki te envite w nan yon pwojè l? Epi w pa t kwè ladan l. Men pandansetan, tout sa l t ap di w yo, ou pa t janm ba yo enpòtans. Men pandansetan, li pa t janm di w al vòlè. Li pa t janm di w yon pakèt, li pa t janm di w anyen negatif non. Tout sa l t ap di w yo pozitif wi. Just pou te kenbe men, bon, ou wè gen de moun, yon lòt pa fè anyen pou li, e pa fòt li non. Ou ka di, woy, entèl te la ansanm avè m, gade, gade li reyisi, li pa fè anyen pou mwen. Ah, li te dwe w sa? Li pa t dwe w sa. Deja, avan li te di w tout sa l te gen pou l te fè, li te esplike w tout pwojè l. Li menm li menm envite w ladan l menm. Men ou pa t bay sa l ap di w yo enpòtans. Ou wè, gen de moun nan ou pa bezwen menm patisipe nan pwojè l. Sèl sa sèlman, ankouraje l sèlman. W ap wè lè l reyisi si l p ap lonje men ba w. Ebyen se konsa. E deja tou menm ke ou wè ou t ap ankouraje moun nan, li pa fè anyen pou ou, ou pa sipoze egri pou sa. Paske ou menm, devwa w se pou te trase chemen w pa w tou. Pa ret bwa kwaze pou di mwen menm m ap reyisi. Jamè w p ap reyisi. E ban m di nou, si nou renmen videyo sa, nou ta renmen m fè plis videyo sou sa toujou, di sa nan kòmantè la. E mwen menm, m ap prepare m pou m pote plis videyo konsa pou nou. E silvouplè, paske m konnen nou menm Ayisyen kòman nou ye, menm ke nou renmen travay moun nan ap fè a, nou difisil pou n al swiv moun nan, silvouplè, al swiv mwen nan paj e sou chanèl YouTube mwen ki se Evolution Internet 509. Ok? Ciao, à la prochaine.